Lè ou di fanm, ou wè lavi. Lè ou di fanm, ou wè lespwa. Lè ou di fanm, ou wè kapasite. Lè ou di fanm, ou wè rezilyans. Lè ou di fanm, ou wè fòs. Lè ou di fanm, ou wè tout bon bagay yo. En un mot, fanm se definisyon bon bagay. Fanm se definisyon lavi. Fanm se definisyon kouraj. Fanm se definisyon fòs. Pa kite yo pyetine nou. Pa kite yo fè nou santi nou pa vo anyen. Pa kite yo fè nou santi nou pa gen plas nou nan sosyete a. Okontrè, nou sipoze kanpe, nou sipoze goumen pou dwa nou respekte. Nou deside di aba tout vyolans k ap fèt sou fanm. Fanm, plas ou pa sèlman nan kwizin. Atansyon, mwen pa di plas ou pa nan kwizin, men pito plas ou pa sèlman nan kwizin. Ou vo, ou kapab fè anpil bagay. Ou gen kouraj. Nou entèlijan. Nou kapab fè anpil. Nan jounen mondyal sa a, ki se jounen dwa fanm yo, mwen deside di nou konn sa nou ye, konn sa nou vo, konn plas nou, e fè yo respekte dwa nou, fè yo respekte fòs nou, fè yo respekte dwa nou. Se yon devwa. Mèsi a chak grenn moun ki t ap koute. Se avèk nou, manman ti zanmi. Bon jounen dwa fanm. Bye bye.